mesye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou anfòm, nou te byen dòmi e nou byen leve avèk Jezi ki anwo nan syèl la ki gen tout pouvwa a. Mwen konseye w chak fwa w dòmi w leve, di Granmèt la mèsi e remèt li jounen an pou sa kapab byen pase pou ou. Moïse Jean Charles pran nan tout sa ki pa bon anndan peyi Dayiti aktyèlman la a. Pèp la pèdi konfyans li nan Moïse Jean Charles, ebyen la a Moïse Jean Charles pran nan nas. Konprann? Moïse Jean Charles pran nan nas pèp la. Aktyèlman la a, pa gen chita reflechi, pa gen voye wòch sere men, pa gen mte mte, se avwe pèp la laverite epi pwen ba. M ap envite w koute. Kijan sa ye nan videyo sa? Ariel tèlman santi l konfòtab li nan tout otèl, l ap fè krèy. L ap fè krèy a granmoun, l ap fè krèy a jenn fanm, l ap fè krèy a gason, tèlman l alèz. Epi pim 18 me rive, Ariel Henry estime gon mouvman bwa kale ki nan lari a, li pa vle al afiche l avèk mesye Kanaran yo pou kite l pase pou l al fete fèt 18 me Akayè. Pa estrateji, Ariel deside L ap fè komemorasyon ni kay zanmi l, kay frè l, kay pitit gason l, kay anplwaye l, Moïse Jean Charles. Kounye a tout moun Pòtoprens te vle Moïse Jean Charles ki fè pati gouvènman Ariel Henry, ki te gen minis nan gouvènman Ariel Henry, kote ki se diplomat Ariel Henry, paske se gouvènman Ariel Henry a ki bay Moïse Jean Charles yon paspò diplomatik. Sa vle di, si pa gen koyezyon ansanm, si pa gen konfyans, si pa gen koabitasyon ansanm, pa di m ke Ariel Henry kote m chita la, li pral rele m pou l ban m paspò diplomatik, pa vre? Nou konn sa sa vle di yon paspò diplomatik senbolize. Ki moun ki gen aksè a yon paspò diplomatik? Kounye a, Moïse Jean Charles ki rann kont, yo kritike l ase nan kesyon li gen minis anndan yon gouvènman epi pou l ap fè manifestasyon kont gouvènman an. Moïse di fwa sa li vin konprann, laj ap rantre, nèg ap granmoun, fòk li gon lòt konpòteman, fòk l gon lòt atitid. De se fè, li di m pa k anndan gouvènman, lè fini mwen menm ankò m ap konbat li. Paske, kisa m vle di pa la? Se pa Ariel Henry ki revoke minis Kettel ki te anndan gouvènman Ariel la. Se la kominote entènasyonal avèk le gran piblik kote li di bon Kettel al two lwen, li foure men nan bagay kidnaping, Moïse, bagay la al two lwen, n ap fè yon fason. N ap retire misye nan pòs la se vre, men m ap kenbe pòs la pou ou. Moïse resevwa lajan gouvènman, minis enteryè chak mwa. Li resevwa tout privilèj pou l te jwenn chak mwa. E moun ki te jwenn ministè ansanm avèk Moïse se Adwen Zephirin. Adwen Zephirin se te vis prezidan, m ta di, anndan gouvènman Jovenel Moïse. E se sa k pral esplike Jovenel Moïse pral mouri avèk otan de fasilite san pa gen okenn kout bal anyen k tire. Mentnan, kòman pou moun, pou nou menm Pòtoprens, k ap bwè chanpay, k ap manje chak jou avèk Ariel Henry, epi nou atann se Moïse Jean Charles nan Nò kounye a ki pral mete tout privilèj li an danje, ki pral tire wòch, ki pral goumen avèk Ariel Henry. Non. Mwen menm gon sèl kote m gon ti pwoblèm a Moïse. Paske mwen m pa gen pwoblèm, sa n ap fè Moïse la, l pa sa. Kote mwen m gon ti pwoblèm avèk lidè pitit Desalin nan, se paske l ap bay manti. Se manti l vin ap bay. Asime responsablite w, ou fè pati yon gouvènman, ou fè pati gouvènman an. Moïse pa bezwen ap di yo t ap tann. Mwen menm m konnen w pa egare. Paske Moïse, m pa ta ka pran w pou egare. Ou tèlman pa egare, nan tout nèg y ap nonmen non nan lajan Petro Caribe, Moïse gon estrateji li itilize sèl non li pa nonmen poutan Moïse detounen 360, Moïse detounen 300 milyon de goud nan lajan Petro Caribe Preval te ba li pou l fè pwojè Milo. Chak fwa lakou dèkont mande l rapò pou yo fè odit, pou yo fè odit pou li, yo trete l de pèsekisyon politik. Moïse tèlman pa egare, Moïse asasine frè Hugues Célestin. Li fè konpwomi avèk Preval pou Preval voye l kandida. Preval di Moïse, ou pa gen kapasite konpetans pou senatè de la Repiblik. Li di prezidan sèl mwayen ou ka sove m pou m epanye de sitiyasyon Hugues Célestin an, fòk se kandida m kandida o Sena. Lè Moïse kandida o Sena, e se kouman, Moïse pa pase nan premye tou. Preval achte de premye tou a nan men ki senatè sa a? Kòm, non an echape m, nan men advèsè ki te anfas Moïse la. Yo achte eleksyon an nan men li. Yo fè Moïse senatè de la Repiblik. Lè Moïse fin senatè, se mwen ki al Okap Ayisyen. M al nan kabinè denstriksyon. Lè m wè Moïse ap takle, takle, m di non, Moïse gon dosye penal sou tèt li, ban m al gade nan ki nivo sa ye. Pase, lè Moïse vin jwenn Martelly, pase gen moun k ap di wi, Moïse t ap konbat Martelly. Non, Moïse pa t ap konbat Martelly. Martelly refize Moïse, Moïse afwonte Martelly. Martelly, Jovenel, Moïse Jean Charles pot tèt li. Li fè 4 vwayaj pou l al mande pou l kolabore avèk Michel Martelly. Martelly sou baz rankinyè, sou baz Moïse se peyizan, li pran Moïse pou chimè, li di li pap kolabore a chimè, li pa resevwa Moïse, li pa aksepte travay avèk Moïse, kounye a Moïse di l pral moutre Martelly se yon senatè li ye. E se lavalas li ye. E se apati de la, Moïse vin pran anplè, li vin genyen an. Men si Martelly te vle Moïse, Martelly t ap o menm tit avèk tout nèg ki t ap travay avèk Martelly. Moïse t ap menm jan. E pa, Moïse konn trè byen sa m ap pale a, de kisa m ap di. Sa vle di kisa? Mons ki kreye Moïse Jean Charles la, se laprès, se nou menm ki kreye l. Dezyèmman, se lajan leta ki kreye mons lan. Paske tout lajan batay ou wè Moïse ap goumen, se toujou ak lajan leta l fè l, atravè minis Lenteryè. Ò, jodi a Moïse di w li pa egare, o li pa janm se, li pa janm enplike nan koripsyon. Wi Moïse, Moïse nan koripsyon. Men, laprès, Se Jovenel Moïse yo te vle, yo pa janm chita sou dosye Moïse la. M ap mande laprès, si nou bezwen konn si Moïse nan Jean Charles pa byen nan koripsyon, al mennen ankèt nan rapò Petrocaribe pwojè Milo. Pandan 3 fwa l majistra, al gade konbyen kòb Preval te dekese pou li, te ba l pou l al fè pwojè, epi mande Moïse kote pwojè yo, mande Kou Sipeyè dè Kont, piske yo fè odit sou tout moun, kot odit pa Milo a, kot odit pa Moïse Jean Charles la? Sa vle di, mwen menm mwen kwè, gen de konpòteman ke nou genyen, se nou dabò ki pou pran desizyon pou nou bay peyi a veritab oryantasyon ke l bezwen. Paske se laprès ki kapab mennen nou kote nou ye la, se laprès tou ki kapab retire nou kote nou ye la, apati de yon ansanm de misyon, de yon ansanm de travay dopinyon. Paske w mèt tande sa w tande. Manje a mèt bèl kou bèl. Manje a mèt gen grès, gen sòs tomat, gen tout bagay, magi, eksetera. Men si manje a pa gen sèl, ou p ap ka manje l. Laprès se ou k sèl ki nan manje a. Se ou k pèmèt manje a. Sa vle di si manje a sale jodi a, se ou k tonbe twòp ladan l. Kote nou plase Moïse Jean Charles la, l pa la. Paske moun k ap rele, k ap kouri dèyè Moïse yo, si Moïse pa gen lajan nan men l, gwo lajan nan men l, anpil lajan nan men l, mete l kanpe Kafou Ayewopò pou wè si e pa chen sèlman k ap dèyè l. Paske prensip lan, chen pa al kay tayè, se kote k gen vyann chen ale. Sa vle di mobilizasyon, batay k ap mennen pou yo fè konprann ke se moun Okap, non. Nou pa bezwen manke moun Okap dega. Nou p ap manke moun Okap dega, nou ka manke Moïse Jean Charles, nou ka mande Moïse, piske Jovenel Moïse ki t ap fè yon ansanm de pwojè nan Gran Nò a, li pa t kapab ale Okap paske Okap se yon kote ki sakre. Jodi a m ta renmen kesyon m nan, m ta renmen mande peyi a, laprès pale, moun Okap, tout moun, èske Ariel Henry, èske depi w patisipe nan asasina yon prezidan, otomatikman w vin sakre pou w patisipe nan tout bagay? Èske se paske Ariel Henry fè pati yon gouvènman ki patisipe nan touye yon prezidan ki soti nan Gran Nò, ki t ap fè pwojè nan Gran Nò, ki fè jodi a, se Ariel Henry ki sakre, ki otorize, ki gen moral, ki gen dinite, ki gen prestij pou pèp Okap resevwa l, men Jovenel Moïse li menm li pa t sakre, yo pa t wen Moïse. Ariel Henry lwen, Moïse Jean Charles wen, li wen Ariel Henry, men piske Jovenel Moïse pa t wen, Jovenel Moïse pa t kapab al nan lye sakrifikatè a. Mèsi Moïse, paske jodi a ou fè m konprann pou yon nonm sakre, pou yon nonm sen, fòk ou patisipe nan asasina prezidan de la Repiblik. Mèsi. Se pou nou kapab pwononse nou sou sa k ap fè la une de l'actualité atravè 18 me, fèt drapo o Kap Ayisyen. Gen moun ki monte nèt la, k ap joure moun Okap, di moun Okap visye, moun Okap, non. Nou menm nou pa dakò, nou pa dakò, li pa nòmal, li pa kòrèk. Men sa k fè n pa dakò. Nou menm nan Pòtoprens, pati politik Pòtoprens yo, sosyete sivil Pòtoprens, legliz, tout enstans, sa k pa ka bay Ariel madanm yo, yo bay pitit yo. Sa k pa ka bay pitit yo, yo kouche ak Ariel, Ariel se Dye, Ariel se Bondye yo nan Pòtoprens. Alòske tout moun konnen. Yo fè tout sa yo kapab pou yo kapab blanchi Ariel Henry ke tout moun konnen daprè rapò polis jidisyè, daprè rapò plent komisè gouvènman, daprè lèt reponsiv Digicel a gouvènman, a komisè gouvènman, li etabli klèman enplikasyon mesye Ariel Henry nan asasina ki fèt sou Jovenel Moïse anndan lakay li. Nou tèlman pa t vle wè Jovenel, nou kosyone, nou fè tout sa n kapab, nou ba Ariel akò 11 septanm sou Jovenel Moïse pou tout bagay fini, pou moun ka bliye Jovenel Moïse. Lè nou wè 11 septanm pase, Milan Maniga, legliz pwotestan, legliz katolik, sektè prive, yo met ansanm, y al fè yon bagay yo rele HCT, Haute Commission de Transition, jis pou yo revitalize, piske Ariel Henry te kòmanse ap deziderate, li te kòmanse ap depafini, vè te gentan ap kale soti sou li, l ap fini, l ap seche. Ebyen yo di non, Ariel Henry rann nou gwo sèvis, yo kosyone, yo mete pou nou, yo asasinen Jovenel Moïse, fò nou konsolide Ariel Henry, Madan Maniga pran pòz ki te toujou ap di li se fanm konstitisyonèl, konstitisyonalis, sesi sela. Yo bliye tout sa yo te gen kòm de pèsepsyon de moralite. Y al sipòte Ariel Henry. Jiskaske Ariel Henry pral mete kanpe la yon gouvènman a 80 pousan se ansasen kriminèl ki ladan l. Yo mete nan tèt peyi a yon federasyon ansasen. Yon federasyon kriminèl. Yon federasyon bandi notwa ki mennen nou nan katchouboumbe nou ye la. Sou Jovenel Moïse, te gon bagay anba vyadik kafou ayopò. Manifestasyon 2000 moun, 3000 moun, 10000 moun, 100000 moun, 50000 moun, y ap di yo pa vle Jovenel, si Jovenel ale y ap mouri. Jodi a, gade, si gon kote ki pi swa, ki pi pezib se kafou ayopò, anba vyadik.